Si nan depatman Latibonit te gen yon nèg ki te al, ki te menm jan a Muscadin, ki te kòmanse rezoud pwoblèm nan nan rasin li, a la baz, nou pa t ap gen sa n gen Latibonit jodi a. Se poutèt sa m ap di l, m ap redi l, lè yon nèg alye gang, ti vòlò, ti anakè, w ap chèche fè a, chache vizibilite, epi w ap vin montre m ke wi, Muscadin se pi gwo kriminèl ki egziste, ou se yon ti blofè. Ou se yon ti blofè. M ap pale de komisè Muscadin. Lè yon nèg gen konpòtman sa, ou se yon ti blofè. E ou se youn nan kriminèl ki aksepte Pòtoprens, Ayiti nan eta l ye la. E de fèt, tout nèg ki pran pozisyon pou kanpe kont kriminèl yo, nou atake yo, à l'instar de Jacques Adair. Misye rive Lartibonit, misye annik fin deklanche yon batay kont Odma. Odma vin pa la ankò, misye pa Latibonit ankò tou. Paske se sèl peyi sou latè, jisteman, y ap chanje ekip k ap genyen. Ou pa chanje yon ekip k ap bay rezilta. Okontrè, lòske w wè ekip la vle bay rezilta, w aranje w pou w jisteman ogmante kapasite ekip la pou l evolye. Men w pa chanje l paske w estime l ka bay rezilta. Men jisteman, sa k ap fèt la pa gen ankenn plan pou bay rezilta eskonte. Se tout yon konplo ki melanje ak nèg nan laprès, nèg nan medya tradisyonèl egalman nimerik, ensi ke nèg ki swadizan ap defann dwa moun, melanje ak entènasyonal, epi yo mete n nan yon angrenaj, y ap toupizi n, y ap fin avè n nan sosyete a.